Zanmi yo kòman nou ye? M rete kwè nou byen. Bon, nan jou yo la nou wè nou te pale anpil sou yon pwen ki se te poukisa nou gen kantite maryaj sa yo ki tap kap kraze. Bon, rezon k fè nou tap pale de sa, se te atravè analiz ke nou fè, nou jwenn ke pi gwo feblès ke legliz la genyen se akoz fwaye yo. E pa bliye, pou n di verite, si yon sèvitè pa gen lapè nan fwaye l, li difisil pou l bay yon bon rezilta wi legliz la. M pa konn si n ap dakò avè m. Si yon sèvant tou pa anpè nan fwaye lakay li, li difisil tou pou l bay yon bon rezilta legliz la. Èske n la? Se rezon sa k fè nou t ap pale de fwaye, eksetera. Men nou wè pa twò enteresan. E, m panse apati de nimewo 5 la, nou fè yon kanpe la. Ou konprann? Ban m di nou, e, nou gen yon pwojè ki, yon nouvo pwojè ke nou pral lanse la. Ki se kouti, si n ap gade la, n ap wè machin, eksetera. Ki se kouti. San oubliye, sa vle di nou gen yon nouvo pwojè ke nou kòmanse, yon nouvo pwojè nou pral kòmanse, di, pou di w byen, ki se kouti. Sa vle di ou menm ki lakay ou, kèlkeswa kote ou ye, w ap sèlman gon sèl travay a fè, branche avèk paj YouTube sa ki se Aprann Avè m, epi apati de la, w ap jwenn bagay la kote w ye a, l ap rive kote w ye a. E, men avan, apati de demen, si Dye vle, n ap kòmanse kèk videyo pou nou montre w kijan ou, yo di sa an espanyòl, insaltar. Kijan ou insaltar yon machin endistriyèl, yon machin domestika, pa egzanp, yon machin domestik, yon machin endistriyèl, kijan ou fè sa. E, ann di, insaltar, sa vle di kijan ou file yon machin, ou konprann? Kijan ou file yon machin endistriyèl. Si toutfwa machin sa ta pa vle koud, n ap esplike w ki rezon k koz, eksetera. E si l ap vomi fil, si l deyò kontwòl, eksetera. Sa vle di sèlman sa w gen pou fè, branche avè paj sa, epi si w se gason, di nou kisa w bezwen an, si w se fi, di nou kisa w bezwen an, epi palante. Sa vle di, kèlkeswa kote w ye a, lakay ou la, w ap jwenn videyo 24 sou 24. W ap ka aprann sa w bezwen an fasil. N ap met kèk videyo la, tankou jan w wè k ap pase sou kote nou an la. Ou deja wè foto sa yo k ap pase sou kote nou an la. Sa vle di, jan de rad sa yo, si w vle fè yo, si w ta rive ka travay konsa, sèlman branche a paj sa, epi, jan Jesifwa te di l, ti pa ti pa, n ap avanse. Sèl sa w gen pou fè, branche a kanal la. Epi n ap avanse. M rete kwè nou konprann. Ke Bondye beni nou, ke Bondye avè nou nan lòt videyo. A la pwochèn.